Jis kèk mo nan memwa Luz Kitcha, konsidere l tankou yon jèb. Se BK tris koz salon an pèdi yon mèb chè pou nou men se pa t nenpòt kajou. Pou jan w te bèl, m pa t kwè lanmò te ekri nan paj ou. Sou lonbraj ou, paran w te konte pou solèy cho l. Li pa t ko mi, menm si l te jòn, se te koulè po l. Se domaj lavi sa li plen detou. Ou te gon grenn zanno ka yon vèv, san zòrèy ou pa t menm gen de tou. Ou jwenn somèy etènèl ou ak gwo rèv ou yo. Kè m fann lè zanmi w yo ap esplike m tout bèl pwojè ou yo pou demen san konnen ke li pa t menm asire. Ou kite yon dlo nan kè ke okenn mouchwa pa janm ka siye. Bay senpati m a fanmi w, zanmi w, tout moun pwòch ou yo. Etensèl lavi w te ka itil pou limen tòch nou yo. Pandan je m ap bay dlo, m tande vwa w nan nyaj yo k ap di fanmi w ou pran devan men souvni yo ou pa ba l do. Ou ban nou fèt san gato, yon diskou san bravo, yon powèm ki p ap janm fin ekri, yon apèl san alo. Lanmò ba w men sòl pa w, poutan vi w t ap fè kès. Repoze an pè. Petèt nan syèl la te bezwen prensès. Peris.